bonjou, sa depan de lè ou pral gade ti videyo sa. Jodi a mwen salye nou nan non Jezi. Si Bondye fè w gras, w ap viv toujou, fò n di mèsi. Brèf, jodi a mwen fè ti videyo sa paske gen anpil fanatik ki t ap mande mwen pa montre vizaj mwen, majorite videyo mwen fè yo, m pa montre vizaj mwen. Nou wè vizaj mwen jodi a? Ti fanm lèd la. Ok, nan gen yon gwo tonton aktè ki pase nan kay la jodi a. Aktè a pral bay non l e gen kèk ti enfòmasyon li pote pou nou tou k ap vrèman bon pou nou. M p ap di nou anyen de aktè a, se aktè a ki pral pale de li. Ou menm ki pako abòne avèk chanèl Fedou a, mwen espere ou al abòne avèk chanèl la, ba nou love la. Ou menm tou ki te gentan fè sa, mwen voye yon gwo kout chapo ba pou ou, kontinye ede nou, pataje videyo yo pou nou, se sa ki ka ede nou avanse. Bon nou pral pase w a aktè a, li menm ki pral pale nou de li. Ok fanatik mwen yo, men gwo tonton aktè a nan kay la. Ok, bonswa e bonjou e fan yo e bonswa e madam Fedline e sa vrèman fèm plezi paske mwen avèk ou jodi a nan yon videyo. Ok donk kòm Fedline te gentan di nou se yon nouvo e veni sou chanèl sa e chanèl Jules André e sa vrèman fèm plezi paske jodi a mwen avèk nou, m panse ke anpil nan nou rekonèt vizaj sa deja se Jacques Ancelot otreman di Black Store mwen kontan paske mwen nan kay la avèk nou jodi a. Ok kouzen Ancelot jodi a nou pral pale de yon ti peu de coronavirus la epi ou menm tou pral pale moun yo un peu de kòman yo ka kreye yon chanèl YouTube e ki aktivite yo ka fè pou ede yo agrandi chanèl la. Ok, donk se 2 sijè ki vrèman enpòtan e premyeman nou konnen kowonaviris la fè dega depi ane ki sot pase a depi mwa novanm desanm jiska no jou li poko janm bese e lebra li poko janm sispann se nou menm ki pou kontinye fè pridans pwoteje tèt nou pou nou pa enfekte e nou menm tou si nou enfekte pou nou pa enfekte lòt moun. Donk m panse ke toujou respekte yon mèt 50 de distans la toujou itilize kach nen e itilize alkòl jèl pou nou fonksyone nenpòt bagay nou touche se lave men nou pou nou pa enfekte donk li vrèman enpòtan fòk nou fè pridans paske maladi sa se yon maladi ki vrèman degoutan. Ok kouzen pandan se tan ou pale de kach nen an mezanmi fanatik mwen yo kach nen sa se yon bagay pwoblèm li ye kach nen sa ou konn tande pwoblèm paske pa tout moun ki ka mete kach nen an vre e kach nen an li pwodwi plis maladi nan ou, ou pa konprann pou estène ou menm ankò ki respire l degaj ki ta pou fèt deyò a se nan ou ankò li antre ou baye tout sa w fè ye nan li l antre sitou pou ou menm pa ka itilize l paske li fè tou nen m fè dlo epi l ban m rim detanzantan. Donk kach nen an vrèman degoutan efektivman jodi a se youn nan bagay m santi ki vrèman nwizib epi pou fè tout yon jounen pa egzanp si w ap fè nevèdtan travay pou li fè nevèdtan nan vizaj ou sou yon inèdtan de poz sèlman nan pou ou kapab fè yon ti peu sa depan pozisyon ou ye a li vrèman nwizib men nou oblije jis pou nou kapab pwoteje tèt nou. Pwoteje tèt la vrèman bon fanatik mwen yo paske maladi a ap fè rak nan peyi anpil mwen gen pou m fè yon ti videyo pou nou espesyalman pou montre nou paske sitou pou moun k ap viv aletranje yo m konnen bagay la pa fasil pou nou de menm pou mwen l pa fasil nou gen timoun epi maladi ap fè raj tout se sa paske lè w fè de 3 jou lakay fò w peye kay fò w manje fò w bwè l pa osi fasil pou nou nou menm ayisyen. Mwen gen yon videyo m ap fè espesyalman pou montre nou ki kèk prevansyon nou ka pran pou maladi kowonaviris la e ki medikaman tou nou ka fè. Jodi a e pa de sa nou vin pale men m ap fè yon lòt videyo pou montre nou ki jan de medikaman pou n pran epi a ki fwi nou fè medikaman sa yo paske pa bagay etranje bagay natirèl paske ayisyen toujou konn remèd sitou nou menm se ayisyen nou ye. Paske gen anpil moun vre ki ayisyen men yo pa konn ki remèd pou yo ta fè ki pou bon pou kò a. Mwen menm mwen konn ki remèd pou m fè. Pwochèn fwa mwen gen pou m fè yon videyo pou nou pou montre nou ki medikaman k ap bon, k ap ede nou. Ok se vrèman bon e mwen map tann videyo sa paske mwen se yon abòne sou chanèl sa e m pap janm sispann swiv videyo nou yo paske sa vrèman fèm plezi lè nou lage yon videyo sou chanèl la. Ok donk se tout sa nou tap pale de kowonaviris fòk nou fè anpil pridans se pwoteje tèt nou se pa moun ki pral pwoteje w se ou menm ki pou pwoteje w e pou kontinye pwoteje antouraj ou. Ok bon kouzen mwen gen nou fin la avèk bagay kowonaviris la mwen gen yon kesyon m pral poze w paske pou afè yon kont youtube kòman yon moun ka kreye yon kont youtube? Donk arive gen yon kont youtube donk dirèkteman ou dwe gen yon kont gmail. E m panse ke anpil nan nou gen kont Gmail, donk defwa nou pa menm itilize yo, tou senpleman nou kreye l jis pou nou kapab enstale WhatsApp, pou nou kapab genyen yon chèn, yon YouTube, jis pou nou kapab gade videyo lòt moun. Pandan w ap gade videyo lòt moun, w ap anrichi w, ou menm tou ou kapab fè kòb avè YouTube. Donk kreye yon chanèl YouTube li trè fasil, se tou senpleman gen yon kont Gmail jan mwen sot di nou an, epi byen parametre l, byen pèsonalize l, epi mete yon kouvèti ki nòmal, epi kreye de kontni orijinal pou kapab fè kòb. Ok, kouzen mwen gen yon dezyèm kesyon pou ou ankò, ou di pou moun nan ka fè kòb sou YouTube, men fè kòb sou YouTube la èske se yon bagay ki fasil? Donk fè kòb sou YouTube se yon bagay ki pa fasil ditou, men jan ou pral travay, gen moun ki arive monetize chanèl YouTube yo nan mwens 3 mwa, gen moun tou ki fè 2 zan, 3 zan yo pa ka monetize yon chanèl YouTube. Kisa yo mande pou yon chanèl YouTube monetize? YouTube mande w 1000 abòne pou pi piti e 4000 è de vizyonaj. Dèfwa ou ka fin genyen 1000 abòne a e ou pa ka fè 4000 è de vizyonaj la. Se lè ou fè videyo ou konseye moun yo abòne avèk chanèl la epi pou yo pataje pou ou. Otan de fwa ke y ap pataje lòt moun ap gade videyo a, lòt moun ap abòne avèk chanèl la, konsa w ap arive fè 4000 è de vizyonaj la, yo tande w monetize. Konsa konsa w ap antre de revni kanmenm. Ok, pafwa tou kouzen moun yo vrèman egoyis nan sans sa. Sitou menm ki ayisyen. M di sa pou tout moun k ap swiv mwen, tout fanatik mwen, e tout gwo youtubè ki gentan rive deja. M ap di sa pou nou tout e m kwè mesaj sa ap rive nan zòrèy nou tout. Majorite nan men pèp ayisyen nou egoyis, nou pa gen tèt ansanm. Si mwen ede w, fò w kapab ede m tou. Paske si jounen jodi a ou ka la, se mwen menm ki kòz ou la avèk lòt moun ki swiv ou ki kòz ou la. Majorite moun ke m gade videyo yo, mete mande m èd, yo pa ede m. Wi, mwen konnen mwen se yon nouvo abòne, mwen se yon nouvo youtubèz, m konn sa. Mwen se yon nouvo. Men si mwen menm mwen konn ba w sipò, si mwen vin gen chanèl pa m, ou sipoze ban m sipò tou. Si ou wè ou vin gran se yon nouvo w te ye pou vin ansyen. Paske se 1 pou 10, ankò pou di 2. Nou menm pèp ayisyen nou pa gen yon vrèman tèt ansanm. M pa konnen si sa m di a, si l gen yon pa de verite ladan l, m se. Donk efektivman jodi a gen anpil gran youtubè ki pa kolabore avèk moun. E tou senpleman depi yo fin monetize yo toujou ap konseye moun abòne, kontinye abòne, pataje videyo pou mwen, donk pou m kapab fè plis abòne. E yo menm lè w eseye antre an kominikasyon avèk yo, ou mande pou yo abòne oubyen pou yo fè yon 2 moun abòne avèk chanèl ou, yo pa vle l. Men la sèl choz se ou menm ki pou kontinye travay e pou kapab rive. Yon sèl grenn moun e pa ka fè w kanpe nan travay w ap fè a. Donk, efektivman, tout tan w gen yon moun, ou gen yon moun, ou gen yon moun, li pi bon pou ou men tou. Donk, se kwè nan tèt ou, travay pou arive kote w bezwen rive a. Ebyen ok kouzen. Apre sa, nou tounen sou bagay kreye yon kont chanèl la ankò. Lè yon moun fin kreye yon kont chanèl, kòman pou l fè pou l ka ede chanèl la agrandi oubyen pou l ka mete plis siksè nan chanèl la? Paske pafwa moun nan konn kreye yon kont chanèl, li pa konnen vrèman kisa pou l ta fè pou l agrandi chanèl la. M ta renmen pou ba nou yon ti esplikasyon. Efektivman, kreye yon chanèl YouTube lè w fin kreye l, donk li mande fòk ou byen parametre l, byen pèsonalize l, sa ou gentan fè premye etap la. Dezyèm etap la se travay videyo, travay de kontni orijinal, omwen ou dwe lage 2 videyo chak semèn, epi ou pataje videyo yo sou Facebook, sou Instagram, sou Twitter, ou pataje avèk zanmi w, sou WhatsApp, epi ou konseye yo pou yo pataje l avèk yon lòt moun. Depi kontni an orijinal, dèfwa se pa ou menm k ap mande pou moun yo pataje, yo menm y ap gentan wè l nesesè pou yo pataje l avèk yon zanmi. Ebyen ok. Pafwa tou kouzen gen moun nan ou konn pataje pa l la pou li epi li menm lè pa w la rive sou kont pa l la li pa pataje l pou ou. Eske sa se yon pwoblèm? Pa gen pwoblèm si mwen pataje yon chanèl pou yon moun epi mwen menm pataje pa m nan pou mwen. Sa pa yon pwoblèm, se volonte m ki fè mwen te fè l pou ou. E m te vle mete tèt ansanm ansanm avèk ou. Men si w pa vle pou fè l pou mwen sa pa yon pwoblèm, m ap toujou gade pa w. Men Bondye li menm, depi m kwè nan tèt mwen Bondye ap ede m. Apre sa, kouzen, nou pap na pase w pou ka di yon kèk lòt ti pawòl paske nou pa vle pou videyo a twò long. Ok, donk pou chanèl YouTube se yon inisyativ ki vrèman bon, li se yon revni paske YouTube peye malgre li pa fasil pou jwenn pou arive jwenn kòb nan men YouTube, men se travay ou fè yo ki pral fè w fè kòb. Donk, se apati monetizasyon an ou pral fè kòb, men tout videyo ou fè avan monetizasyon yo se yon travay, se kòmsi ou te nan staj, ou te lekòl w ap aprann epi aprè pou al travay pou fè kòb ou. Tankou mwen menm. Tankou ou menm. E se byen, e m panse ke nan anpil nan nou konnen yon chanèl YouTube sou non Jacques Ancelot, nou kapab toujou pataje e videyo pou mwen epi pase vizite chanèl mwen an e m panse ke nou p ap regrete e pa bliye tou si w potko abòne avèk chanèl sa fè sa epi m panse ke e au jour le jour e Fedline epi Julandre ap pote plis detay pou nou, plis videyo k ap vrèman enteresan. Pou pote plis detay pou nou fanatik yo, se nou menm ki pou ede m agrandi chanèl la epi pataje videyo pou mwen, ou menm ki pako fè sa, ki pako abòne avèk chanèl la, abòne avèk ti fanm lèd la. Ok, se te yon plezi pou m te avèk nou, m espere ke n ap kwaze m trè byento nan yon lòt videyo sou menm chanèl sa. Se te yon plezi. Tchaw, tchaw, a la pwochèn. Tchaw.